Èske w konnen ou ka bay yon moun manje Ayiti avèk sèl 20 a 30 moun manje Ayiti a sèlman 15 dola US? Bon maten an, m te monte sou yon live ki t ap fèt, epi m te wè pate, nèg pate an, epi gon bagay ki te monte sou kè m. Sa k te monte sou kè m nan, se ke sa k fè m pa bay timoun yo manje jodi a, timoun ki nan lari, timoun ki nan bezwen, timoun ki pa gen le 2, ki pa gen le 3, fanm oubyen gason tou, ki pa gen le 2, ki pa gen le 3. Mwen menm, se toujou yon plezi lè Bondye depoze nan kè m pou m ede yon moun oubyen pou m fè yon jès ansanm avèk yon moun ki pa gen ni le 1, ni le 2. Ebyen, se konsa m te fè l, m te partner ansanm avèk nèg pate an, m voye kòb la ba li pa MonCash e li te ban m rezilta sa ke m te gen nan kè m pou m fè an. M kontan anpil ke jodi a, pandan m ap manje, gen apeprè 15 oubyen 20 lòt moun ki manje jodi a avèk mwen. Bon, mwen menm m ap di tout glwa se pou Bondye. E anplis de sa tou, m vle fè nou konnen, dabitid lè n ap li Bib, nou toujou ap mande ki wòl nou nan fanmi kretyèn nan. Pafwa se pa lè w chante oubyen lè w pastè sèlman ou sèvi Bondye. Lè w ede Bondye, ou bay moun ki pa genyen, ou kenbe men avèk yon moun ki pa genyen, ou soutni yon moun ki pa genyen, se konsa ou vini nan fanmi kretyèn nan. Oke, pase bòn jounen e lapè Bondye avè nou.